Tizè Foutbòl, vin nou apresye, gade pèfòmans jèn gadyen U17 la, ki se Clifford Géné. Si se pat li menm pou nou wè konbyen gòl nou tap pran nan match la, malgre nou fini a 8 a 1 nan match la, men gade pou nou wè konbyen, na tire konklizyon nou pou nou wè konbyen gòl nou tap pran nan match la si e pat Clifford. Ann apresye, regade tout aksyon yo, ok, konbyen parad misye fè, konbyen boul li retire ki pou mwen menm ki te deja gòl, ok, ann gade ankò aksyon sa a e kote atakan an t ap parèt fas a fas ansanm avèk gadyen an ki ta sipoze gòl men li retire l. N ap gade tout aksyon yo, tout parad misye fè yo, ann apresye. Èske se gadyen an ki pa bon oubyen se defansè ki pa fè travay yo ki fè jwè yo rive nan ban defans Ayiti a rapid? N ap gade ankò yon lòt balon misye retire ki petèt te ka gòl. La ankò yon klakèt misye fè, ok, e ki retire balon sa nan gòl la, ok. Ann kontinye apresye pèfòmans misye, valè boul misye retire nan match sa. Sinon nou te ka pran yon 15